Coucou, coucou, mes amours. Coucou, coucou, mes chéris d'amour. Bienvenue sou chanèl mwen an. Jodi an, mwen pote yon bèl bèl ti videyo pou ou ki se poukisa ou dwe di yon moun mèsi lè li ba w yon bagay, ou di mwens, poukisa ou dwe di yon moun mèsi lè l fè yon bagay pou ou. Ou pa ta renmen konnen? N ap di w ret branche! Anvan nou di w poukisa ou dwe di yon moun mèsi lè li ba w yon bagay, ou di mwens lè l fè yon bagay pou ou, nou p ap janm bliye ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w, ki te gade videyo nou yo, ki te abòne avèk chanèl lan. N ap di mèsi ak tout nouvo abòne yo. E mil mèsi ak ou menm ki te la dès le début jiska mentenan, nou p ap janm bliye w paske w te fè nou kredi e nou pwomèt ou ke nou ap pote yon bagay pou ou. E ou menm tou, nou tou jwenn okazyon pou n di w, si w pa t ko abòne avèk chanèl mwen an, fè sa kounye a. Peze ti bouton subscribe oubyen s'abonner an, epi peze ti bouton notifikasyon an, yon fason lè nou lage yon videyo, pou w ka toujou jwenn videyo yo sou telefòn ou, di mwens sou tablèt ou, sou laptop ou. On fason pou nou ka toujou rete soude. N ap di w nou renmen w. Mèsi dèske w fè sa. Mèsi se yon fòm de remèsiman, yon fòmil de politès ou itilize l pou di yon moun ki te fè yon bagay pou ou, ou di mwens ki te ba w yon bagay, pou di l mèsi, ou twouve l ke, ou montre l ke ou pa engra, ou pran sa a kè, sa l te fè pou ou an, ou di mwens sa l te ba ou an, li itil ou, ou di l mèsi, ou montre moun sa ke ou saj, ke ou te leve kay paran lè w di l mèsi, e li menm, gen moun ki toujou ap tann moun di yo mèsi, lè sa yo santi yo gran. Gen moun tou, lè yo fè yon bagay pou ou, yo p ap tann ou di yo mèsi paske yo gentan santi yo alèz. De kategori de moun, lè yo fè yon bagay pou ou, gen moun k ap tann pou di yo mèsi, se lè sa yo ap satisfè, y ap santi yo kontan. Konsa tou, gen moun depi l fin fè bagay lan pou ou, li fini, li pa bezwen ou di l mèsi. E sesi menm si w wè moun nan ta swadizan ap tann mèsi an nan men w, ou di mwens li p ap tann li, ou sipoze di moun nan mèsi. Menm si se te manman w ou di mwens papa w, zantray ou, ou sipoze di l mèsi. La a, ou montre moun nan ke ou rekonesan anvè l. Ou montre moun nan ke ou byen elve. Gen moun ou poko ba l bagay lan, depi w di w ap ba li l, li gentan di w mèsi. Lè w pa ka pa ba li l menm, moun nan stimile w, epi l gentan ap di w mèsi bokou, je t'embrasse, mille merci de ta part. Lè sa, on sòt de stimilasyon li ye, ou stimile moun nan menn. Moun nan ap dòmi, l ap panse a bagay li pral ba ou an, paske w ba l on chalè. Ok, yep. Nan bon kreyòl lan, yo rele sa moun k ap bay moun chalè. M konn on moun, si w di l w ap ba l on bagay, woy, pa di l w ap ba l anyen, paske l gentan nan kò w la. L ap tèlman chouchoute w, leve w anlè, si w t ap ba l, si w t ap ba l 100 dola, ou gen pou w ba l 1000 dola, tèlman l ap bagay ou tou. L ap stimile w, l ap ankouraje w pou w ba li. Yon mèsi ka ouvri yon pòt pou ou. Aprann di mèsi. Konsa tou, pa di yon mèsi ka fèmen yon pòt pou ou. Moun nan ka wè ou pa leve kay granmoun. Moun nan ka wè ou pa rekonesan lè yon moun fè byen pou ou. Yon, fòk nou aprann di mari nou, di mwens madanm nou mèsi. Gon mèsi ou di madanm ou, ou stimile l pou l fè yon bagay pi byen pou ou wi. Gon mèsi ou di mari w, si l t ap ba w 200 dola, li gen pou l ba w 1000 dola sur le champ wi. Gon fason ou di moun nan mèsi. Gen moun ki konn di moun mèsi. Men mande, se pa tout moun ki ka mande. Gen moun ki konn mande tou. Konsa tou gen moun ki konn di mèsi. Gen moun lè w wè l di w mèsi, w ap. imajine nan ki lang li di w li, paske li rive sou ou, ou pa ka konn nan ki lang li di w li. Konsa tou gen moun lè y ap mande w tou, yo mande w yon jan men ou menm ou pa konn lè w bay moun nan bagay lan. Pa ta imajine sa, gen koup k ap viv ansanm, mari ou dimwens madanm pa janm di mèsi cheri. Pa kont, fi an fè manje chak jou pou ou, li lave rad ou chak jou pou ou, ou fin manje ou pa bo madanm ou pou di l mèsi, ebyen, li p ap ankouraje fè manje gou ba w manje. Fò w di l mèsi lè w apre repa w yo, fò w anbwase madanm ou pou di mèsi cheri, c'est bon. Fò w di l mèsi. Si w pa t renmen yon ti piman ou dimwens te gen yon ti twòp sèl pou di cheri amelyore, c'est bon wi baby. Men amelyore sa, te gen twòp sesi, te gen twòp sela, men apre sa, sa va. Fò ankouraje moun nan, paske mèsi an se yon sòt de ankourajman. Ou gen timoun lakay ou, w ap pede voye yo chak jou, w ap voye yo al achte, lè yo pote bagay yo pou ou, ou pa janm di yo mèsi. Aprann di mèsi. Quant à moi, j'adore lorsque mon mennaj me dit Fa, merci Fa, merci, merci chérie. Si w pa konn di madanm ou mèsi, si w pa konn di mari w mèsi lè l fè yon bagay nan kay lan, ou te soti, ou rantre, ou wè douch lan klin. Pa gen lòt moun nan kay lan, ou pa imajine se mari w ki klin douch lan. Donk ou antre nan douch lan, ou benyen, ou fè tout aktivite w, ou resòti ankò, ou pa bo mari w pou di cheri mèsi, good job. Y ap fè w pa ankouraje moun nan, di l mèsi. Lè w di yon moun mèsi, pa gen anyen ki sot sou do w. Pa gen anyen ki sot sou do w, men m pa wè pou ki rezon kòmsi yon moun fè yon bagay nan antouraj ou, yon moun fè yon bagay pou ou, ou pa ka di l mèsi. Se ou ki ta dwe fè l, li fè l. Di l mèsi, sa p ap retire anyen sou do w pou di cheri mèsi, ou fè bon travay jodi an, ou mope kay lan, mèsi baby. Lè konsa kòmsi menm si moun nan pa t anvi mope demen, ou stimile l pou l ka mope demen. Lè konsa l ap ede w, lè konsa nan koup lan, tout travay yo p ap redui a ou menm sèlman. Se depi timoun nan piti wi pou aprann li di mèsi. Se depi l piti pou aprann li di mèsi. Si w ba l yon dlo pou l di mèsi manmi, si w fin ba l manje pou l bo pou l di w mèsi manmi. Si w pa leve timoun nan konsa, lè l vin gran, si lè l piti l pa t konn di mèsi, lè l vin gran, l ap santi l nan soulye batèm li. Li p ap jije l nesesè lè yon moun fè yon bagay pou li, ou dimwens lè yon moun ba l yon bagay pou l di l mèsi. Fò w aprann timoun yo depi yo piti pou yo di mèsi nan kay lan. Lè w fè yon bagay pou timoun nan pou l di mèsi manmi, mèsi papi. Gen moun ki tèlman leve an grosso modo, ou fè yon bagay pou yo, ou dimwens ou ba yo yon bagay, yo pa konnen pou yo di w mèsi. La, lè w pa di mèsi an, yon lòt fwa lè w bezwen menm sèvis sa a, ou konnen w ap jwenn li, ou dimwens ou ka toujou jwenn li, men w p ap jwenn li a lè presi, ou dimwens a dat ou te vle l lan, ou p ap jwenn li paske ou pa t montre moun nan ke ou te rekonesan anvè echanj tankou sa l te ba ou an. Ou pa t montre moun nan ke sa te rive nan kè w, sa l te fè pou ou an. Aprann di mèsi. Mèsi ouvri pòt. Pa di mèsi tou li fèmen pòt. Plis ou di mèsi se plis ou gen chans lè w ap mande ankò pou w jwenn. Bagay li te konn fè l byen, sa rive kòmsi yon lè li fè l pi byen ke jan l te konn fè l oparavan. Ou gen devwa pou di, Waw chéri, mwen satisfè, je suis fière de toi baby. Merci mon amour, ou se vrèman fanm rèv mwen, ou se vrèman fanm m t ap swete an. Fò w montre moun nan, fò w bay moun nan valè, e lè sa moun nan ap santi gon jwa. Pafwa ou ka di, ou ka ap viv avèk yon moun ou di l mèsi, li pa menm fè anyen pou ou. Ou di l mèsi epi l ap imajine, waw, kisa, ban m fè sesi, ban m fè sela. Ou ankouraje moun nan. Mèsi an se yon sòt de ankourajman li ye tou. Aprann di mèsi. Di mari w mèsi. Di mennaj ou mèsi. Pa panse ke se moun ki pi gran pase w ou dwe di mèsi. Menm si se yon timoun piti ki fè yon bagay pou ou, ou dwe di l mèsi. Mèsi pa nan rapò de laj. Tout moun ka di tout moun mèsi. Pa gen kesyon moun nan pi gran pase w li dwe w sa. Ou sipoze di l mèsi lè l fè yon bagay pou ou. Ou di moun nan, timoun nan pran sa pou mwen, lè l vin avè l fò w di l mèsi. Aprann di mèsi. Si ki pa bon wi. Pa egzanp, si w te gen pou w te rele yon moun epi ou pa rele l, epi moun nan vin rele w li di, mèsi wi dèske w te rele m. La, se pa mèsi sa pou nou toujou di moun non. Se pa mèsi sa pou nou toujou bat pou nou jwenn non. Paske jwenn mèsi kote pozitif lan, mèsi ki se on ankourajman, bay mèsi ki se on fòmil de politès lan. Men lè w te dwe fè yon bagay pou yon moun ou pa fè l, moun nan di w mèsi, sa se yon mèsi negatif, li pa bon mèsi an. Pa janm bat nan lavi pou w pa respekte pwomès ou. Yon ti bagay ki trè enpòtan m ap di w, lè w ap di moun ou yo mèsi, ou di mwens lè w ap di mennaj ou, lè w ap di mari w mèsi, pa bay mèsi yo sèk. Akonpanye mèsi yo avèk jan w konn rele moun nan. Merci chéri doudou, merci mon amour, merci mon garçon adoré, merci mon cœur, merci boubou. Gen, m pa twò fò nan di mèsi. Wouch, m gen ti sè m nan la, lè w wè l ap di w mèsi. Merci boubou, merci mon amour, merci cœur. Epi li gen on bizou pou l ba ou lè l ap di w mèsi. Se wololoy. Se bèl ti videyo sa a mwen te pote pou ou jodi an, mwen te jije, mwen te wè li bon pou m te di w, pou di yon moun mèsi pou yon bagay li fè pou ou, dimwens pou yon bagay li ba ou. Sa ka stimile l lè w bezwen ankò pou ka jwenn plis. Merci est une formule de remerciement et de politesse utilisée pour exprimer sa gratitude et sa reconnaissance envers quelqu'un. Se te mèsi nou t ap montre w ke nou t ap di w ke kòman li enpòtan pou di yon moun mèsi e n ap di w ke n ap pote kòman pou mande yon moun tou, paske gen yon jan w ka mande yon moun yon bagay, moun nan ba ou bagay lan dans le plus vite que possible. Ou pa ta renmen konnen? Si w ta renmen konnen kòman w ka mande yon moun yon bagay pou jwenn li dans le plus vite que possible, n ap di w ke next video n ap vini avèk sa pou ou. Anvan nou vini avèk sa pou ou, fè yon zanmi de zanmi abòne avèk chanèl la. Nou renmen w anpil. Bye! Bizou. Apre videyo a, w a pral di madanm ou, pitit ou, moun ki nan antouraj ou mèsi lè yo fè yon bagay pou ou, dimwens lè yo ba w yon bagay. Si w pa t konn fè sa, li enpòtan pou fè sa depi jodi a. Depi lè w fin gad videyo sa a, aprann di moun mèsi lè yo ba w yon bagay ou dimwens lè yo fè yon bagay pou ou. Si w te renmen videyo sa a, anvan ou kite nou, ba nou yon like ou dimwens ekri nou pou di nou jan videyo a te rive sou ou. Di nou èske w te toujou di moun mèsi lè yo ba w yon bagay ou dimwens lè yo fè yon bagay pou ou. Si w pa t konn di sa tou, w a di nou sa. Share videyo an. Bye!